pipi nan kabann nan, se pa mwen ki te vle l, ok. Se pa mwen ki te chwazi kontinye ap pipi nan kabann. Sa te fè m tris anpil, anpil. Men, sa pa t anpeche chak jou m ap di manman, kilè w pral Pòtoprens avè m, kilè w pral Pòtoprens avè m. Men l pa t janm vle. Epi yon bon jou, manman m vin jennen. Li vin jennen, li pa ka al Pòtoprens, li vin gen gwo pwoblèm, ok. Kòm m di nou deja, m gen yon gran frè m ki fè tout vi l prèske ap viv Pòtoprens. Se pa nèg m kwè nan tout lavi l ki fè yon bon 15 an abite nan vil de pwovens. M pa kwè l fè 15 an abite nan vil de pwovens. Se nèg ki Pòtoprens depi m timoun, timoun, timoun. Tande misye Pòtoprens pou jiskaske l kite Ayiti nan ane 2008 oubyen 2009 konsa misye te kite Ayiti avan tranbleman de tè. Epi yon bon jou, kiyès yo seleksyone ki pou al konn al mennen pwovizyon bay misye Pòtoprens? Se mwen menm. M pa bezwen di w, jou sa m pa ka dòmi. M pa ka tann kilè pou jou sa rive pou m al konn Pòtoprens sa. Epi, depi granm maten, m leve, manman m pran bout sak yo, bout sak chabon, bagay sa yo, sak pwovizyon, mare ban mwen, li mete m nan yon bis, ok. Epi bis sa ta pral depoze mwen nan kafou, nan stasyon Gonayiv la, Pòtoprens. Men manman m di m, lè m rive la, m ap pran yon bis ki prale Bon Repo, yon tap tap ki prale Bon Repo. Li di m, di chofè bis la, mande chofè bis la ki kote pou m pran tap tap ki prale Bon Repo a. Nou pa bezwen, nou pa bezwen, nou pa bezwen mande ki kont. A, Bon Repo sa pa janm soti nan tèt mwen. Detanzantan m ap di chofè, pa bliye non pou montre m kote pou m pran machin pou Bon Repo a. Chofè a di m ap montre w. Jiskaske m tèlman poze chofè a kesyon sa, chofè a vin fatige ansanm avèk mwen, li di, a, tonnè, m di w m ap montre w kote pou pran bis pou al Bon Repo a. Li di m, e premye fwa w pral Pòtoprens? M di, wi, e premye fwa. Li di, an, ou gen rezon ap anmède kò w konsa. E lè m rive nan stasyon Gonayiv la vrèman vre, epi m gentan wè frè m lan gentan vin ret tann mwen paske manman m te kominike avèk li dabò, fè l konnen ke se mwen k ap pote pwovizyon ba li. Men nan epòk sa a, pa t gen telefòn. Te gen yon telefòn ki te rele Ayitel, te gen youn ki te rele Kòmsèl, Kòmsèl. E kiyès m ye, ki kote m soti pou m ta gen telefòn alepòk? Epi, lè m wè frè m lan, frè m lan di, A, ou vin Pòtoprens wi. Se pa pou dat y ap di m ou anvi vin Pòtoprens, bagay sa. Men, e pa miche ki enterese m, paske m konn miche deja. E frè m li ye. Se Pòtoprens ki enterese m. Je m konsa, je m konsa, je m konsa. Misye ap fè wout dekoupe. Ou konn nèg Pòtoprens li ye, pou l ka rive lakay li pi rapid. Epi pandan misye ap pase, l di m konsa, Se sa k estati Lio Kato a? M di, O!